Ede m, ede m souple, ede m souple, ede m. Touse li genyen, depi avan l ap touse, l ap plede touse, m pa konn sa l genyen. Ki bò li te ye? Anba la, mwen te anba, m pa sonje bagay konsa, ede m. Sa m bezwen. Chita la, n ap antre. Mezanmi, ooh, Letènèl papa. Sa genyen, gad gade, gade, gade tèt ti gason, gade. Mezanmi, yon pwoblèm. Sa l genyen, sa l genyen? Dòk, yon aksidan wi. Sa l genyen, mesye? Lekòl ok pou voye misye. Doktè a fèk rele m la. Adrès ou, mesye? Bò pil fatra a, bò kote gwo pil kamyon. Nimewo kay la, mesye? 1101. Eta sivil. Mezanmi, kenbe, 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 kenbe. Li p ap sonje bagay sa yo. Mete l chita, mete l chita, li p ap sonje bagay sa yo. Mete l chita, mete l yon kote, mete l yon kote. E sa k pase ti nèg ou a menm? Ti nèg mwen an, pandan m chita lakay la konsa, epi m wè telefòn mwen sonnen, lè m pran apèl la, direktè a rele m, di m ke ti nèg mwen an gen fè yon aksidan. Lè m rive nan lekòl la, lè m mande ki aksidan, li jis di m konsa ke se sou yon pye mango ke l monte ke l tonbe. E pwoblèm nan sa. Kounye a frè mwen, timoun kounye a e konsa yo ye, yo pap pa ba w pwoblèm nan ditou. L al lekòl, sa l ka fè sou pye mango? Ebyen frè mwen, menm pa m nan la, a ti frè m li ye, m vin avè l la, depi avè l gon tous, m vin avè l la, men doktè sa, ou mèt poze w, doktè sa se yon referans li nan zòn nan, tout moun konnen l, doktè sa bay bon sèvis, se sa k fè e la m chwazi vini, m pa al lòt kote, se la m chwazi vini pou m ka sove lavi pa m nan. Ou mèt poze w, ou mèt rete trankil, tout bagay w ap mache a doktè sa. Bèl konsèy. Léon Jacques. Calmez-vous, calmez-vous. Ok, Léon Jacques. Sa se pou ou. Ou pral achte medikaman sa a kounye a pou pote pou nou. Men dòk, se yon remèd pou vè ke w ban m la, pou m achte pou timoun nan la. Ebyen wi, egzakteman, pitit ou a gen vè. Paske klinik mwen an, se yon klinik ki gen referans li nan kominote a. Nou menm, nou travay nan espètiz sa a. Nou pran anpil fòmasyon Ayiti, nou pran Sendomeng, nou pran aletranje, tou sa pou nou kapab leve non nou. Se egzakteman vè. Nou menm, mwen travay isi a avèk de lèt. Èske ou konprann? De lèt sa yo ki se CP. C a, se koz nou menm nou egzamine, koz la, ki sa ki pouse moun nan rive nan yon tèl maladi, rive fè yon tèl aksidan. Nou travay sou sa yo epi nou elimine koz la. Sa n fè, nou travay sou prevansyon. Ki sa moun nan pral kapab fè pou l pa tonbe nan sitiyasyon sa a? Èske w konprann? Sa vle di, si se pa t yon vè k t ap pike pitit ou a, o! Wi, a midi nan lekòl, pou l ta monte yon pye mango pou l ta sot tonbe. Mache sa yo pou pote pou mwen. Jacques Alexis. Wi, doktè. E daprè analiz, nou egzamine pwoblèm frè w la. Sa vle di li gen pwoblèm espiratwa. Sa vle di li gen sa yo rele varikoselisma, ki se youn nan maladi ki koz moun nan gen pwoblèm avèk lè. Sa vle di pwoblèm dans l'air. Li p ap kapab moute avyon pou vwayaje dans l'air. Èske ou konprann? Li p ap, ou wè l ap touse, pa vre? Ou te di m frè w la gen viza. Wi, li gen viza. Etazini. Malerezman, li p ap kapab vwayaje. Li kapab vwayaje, se si l ta al apye. Kòman apye a, doktè? Wi, li p ap, èske ou vle l mouri? M pa vle l mouri, men w ap pale m de apye. Al fè sa. Li ka fè l sou cheval tou. Cheval, kòman cheval la? Etazini, wi. Al fè sa w di la paske mon clinique sera fermée à 10 heures. Dakò? Mesye al achte medikaman.